Nou salye tout zanmi, tout fanatik nou ki toujou gade ti videyo nou yo. Mwen kwè ke tout moun konnen kisa ki yon lalwa. Tout peyi gen sa ki rele lalwa. Kisa lalwa ye? Lalwa li menm li bon pou anpil bagay. M wè gen seri de granmoun ki manje lalwa. Nou pa konnen sa. Lalwa bon pou lafyèv. Menm jan w wè ke n ap bwè asosi, nou bwè kleren asosi pou nou kouri dèyè lafyèv. Mwen m te gen granpapa m, li te konn bwè, li te konn manje lalwa anpil, m te konn di, ba, men sa granpa, kòman w fè, kòman w fè manje l? Li di pitit mwen, lalwa bon pou anpil bagay, ou pa konnen l, ou menm ti jèn ou ta sipoze ap manje lalwa. Poukisa m itilize lalwa sa jodi a? Se yon patnè m mwen te genyen, lè sa mwen te abite nan yon vil ki rele Jwenvil, nan Brezil. Epi tou mwen gen yon patnè m ki te toujou ap plenyen, tout vire tounen li nan kot a madanm ni. Depi m leve, toujou se yon pale anpil bagay. Ou annik parèt ou ale, ou annik parèt ou ale, ou annik parèt ou ale. Mwen pa konprann pawòl yo a. Ou konprann? Men granpa m te gentan esplike m tout bagay de yon lalwa. Kounye a, lè m di misye, sa w gen a madanm ou la menn? Depi nou leve m tande se yon pale anpil, se yon pale anpil menn. Di m non, sa k pase? Se di, monchè Kosmòs, m p ap ba w manti. Depi m moute papa, m annik di bonjou m, orevwa m m. M ri misye. Epi m panse a granpa. M di, an e vre patnè m. M di pa gen pwoblèm. M di misye, achte yon pat kòlgat ban mwen. E si w wè kote k gen lalwa oubyen mande kèk brezilyen kote k gen lalwa pou w ka fè m jwenn lalwa avèk yon pat kòlgat mwen m ap ba w solisyon a madanm ou. W ap wè gen moun ki fè videyo k ap lage sou YouTube oubyen sou Facebook ki di lalwa ogmante baton Moyiz yon moun. E pa vre! Lalwa pa ogmante baton Moyiz. Lalwa ede w gen andirans. Lalwa ede w gen andirans. Ou wè, se graje m ap graje lalwa. M graje lalwa pou lalwa ka vin likid. Apre sa, lè m fin graje lalwa, kounye a pou m mete pat la pou m bat yo ansanm. Kòman w itilize l? Chak tan ou pral nan relasyon ak madanm ou, e depi w marye w legal. Ou legal devan je lèzòm, ou legal devan je Bondye, san manti. Se konsa, ou pase l. Ou pran l, ou pase l, ou pase l, ou pase l sou baton Moyiz ou, lòt jan moun yo konn ap di a, sou baton Moyiz. Ou pase l sou baton Moyiz ou, byen pase. Apre ou kite l, ou pa rese l. Apre ou kite l fè yon 30 minit oubyen yon inèdtan tou. Ou konprann? Epi si toutfwa li ta pran nan tèt, nan tèt prepis ou, ou gen pou wè l ap grate w. L ap fè yon ti grate w menm jan ou wè ke pou moun ki abitye itilize, pou moun ki abitye itilize sòs pwa. Depi w fin pase sòs pwa a nan tèt prepis la, ou wè apre yon 2, 3 minit, li kòmanse ap grate w, sa vle di li kòmanse ap mande w lagè. Li kòmanse ap mande w lagè. Enben se konsa tou, menm jan w pase sa, li pa grate w menm jan avèk sòs pwa. Paske sòs pwa li menm, li fè efè sou ou, ou konprann? Men sa se yon bagay natirèl. Sa li natirèl li menm, li p ap ba w, li p ap fè okenn efè sou ou. A m vin di w la. Poukisa m ap prepare sa la? Se yon patnè m, m te prepare l pou li deja. Misye te felisite m anpil anpil e m te bay misye resèt la jan pou l te fè l. Ebyen se menm jan tou se yon patnè misye ki te mande misye si l pa gen sòs pwa nan vil kote l ye a. Misye di non m pa wè bagay ki rele sòs pwa, konn se ayisyen ki vann sòs pwa, pa gen sòs pwa nan vil la la. Misye di sa k pase, sa k pase, misye di monchè mwen a madanm mwen papa m toujou nan diskisyon, pa gen bon randman. Pa gen yon bon randman nan kabann nan. Madanm mwen toujou ap plenyen bagay sa yo. Epi misye di, nan ki vil ou ye? Nya misye di, a m gen yon patnè m ki rele Kosmòs. Kosmòs misye ap viv Chapeko, nan yon vil ki rele Chapeko kounya. M ap fè w gen kontak misye. Non misye se Cosmos Tellus, m ap al tcheke l sou Facebook w ap jwenn li. Men misye la toujou abite vrèman lwen m. Misye ekri m, misye ekri m vre, li di m li gon kouzen l ki di l li ka jwenn yon solisyon nan men m tèl bagay, tèl bagay. M di misye pa gen pwoblèm, depi w ka jwenn lalwa, ou mèt vin a lalwa avèk yon pat kòlgat pou mwen, m pa gen pwoblèm, epi m ap ba w solisyon. M di misye vin a yon grenn oubyen yon moso lalwa. Misye vin a 10. Misye vin a 10 lalwa. Misye di gade wè, ou mèt ban m yon bokal plen. Misye di m mèt ba l yon bokal plen. Ebyen se pou misye ke m ap prepare. Misye al travay la, se sa k fè m pa fè misye di ki sa l ap andire. Misye di m depi l parèt, se bonjou orevwa. Ou pa bezwen pè itilize lalwa. Ou pa bezwen pè itilize lalwa avèk kòlgat la. Li p ap fè okenn efè sou ou. Tou senpleman, se ede li ede w. W ap wè depi w fin pase l apre yon 5 minit, w ap wè kòman baton Moyiz la kòmanse ap l ap mande lagè an mòd moun yo. L ap mande pou l moute tèren an. A m vle di w la, ou menm ki ta gen mari w, oubyen ou ta gen yon zanmi w k ap fè bèk atè, pa neglije ba l resèt sa. Ou graje lalwa w, apre sa, ou bat li, ou mete pat la epi w fè yo fè yon sèl. Ou wè valè m fè pou misye? Paske misye di m mèt ba l yon bokal plen. Bon m menm kite, m menm kite kèlke lalwa toujou. Wè? Tank misye vin a lalwa pot ban mwen. M di misye m la monchè, m p ap pati, m la. Depi l fini, ou mèt vin pote l ban mwen kòm ou pa gen tan. Oubyen tou m ap esplike w kòman pou fè l, ou menm tou ou ka fè l, oubyen w gen yon zanmi w, ou fè l. On moun, ou pa sipoze kache maladi w. Maladi kache pa gen remèd. Ou konprann? Ou wè kòman l ye? Maladi kache pa gen remèd. Sa vle di misye te esplike kouzen nan sa, e m te gentan bay kouzen yon solisyon a sa. Sa vle di mwen m pa bezwen di w mwen lè m moute mwen m pa mande desann. M pa mande desann non. Epi sa pa bezwen pase l tankou chak jou. Nou mèt pase l lè ke ou pral frape sèlman. Si ou pa pral frape, ou pa bezwen pase l. Kòman ou pase l? Ou pran l a men w, ou pase l sou misye, sou towo a. Ou pase l, konprann? Pandan w ap pase l, w ap pase l, w ap pase l. Ou mèt, tankou ou konnen gen moun, gen de gason ki sikonsi, gen gason ki pa sikonsi. Gen moun ki pa konn sa k vle di lè yon gason sikonsi, lè l pa sikonsi. Gen moun, peni yo ret tou kale. Gen moun nan, peni l pa tou kale. Lè l ret tou kale a, moun nan sikonsi. Lè l pa tou kale a, sa vle di moun sa li pa sikonsi. Li p ap gen pwoblèm si ke li pase nan tèt prepis la. Bon, li pi bon toujou an menm tan. Li pi bon toujou pou l pase nan tèt prepis la, pa gen pwoblèm, pase l nan kòlèt la, menm jan moun kot di a, pase l nan kòlèt baton Moyiz la. Ou konprann? Pase l nan kòlèt baton Moyiz la, depi w fin pase l byen pase. Epi w mèt poze, mèt rad sou w, mèt byen trankil, ou alèz. Menm si ke ou pa ta vle al rense l, si w vle ou ka rense l. Paske mwen, mwen konn rense l. E si w vle tou ou ka frape avè l konsa tou. Li p ap yon pwoblèm pou sa paske lalwa li bon pou fi. Lalwa bon pou fi anpil. On fi ki pa konn enpòtans lalwa, fi a ka pran lalwa osi li graje l. Li graje l san l pa kite po a. Li retire po a epi l graje l. Epi li ka mete l nan dlo epi l fè twalèt li. Li fè devan an sere tou. Ou konprann? Li vrèman sere. Menm jan ou wè ke moun, gen moun ki konn itilize fèy pwa kango, se vrèman bon, se vrèman bon fèy pwa kango, wè moun nan pran fèy pwa kango a, li fwote l, li fwote l, li fwote l, li fwote l, epi li fè twalèt deba l ansanm avè l. Sa vle di li tounen timoun dezan. Li tounen timoun dezan. Ke pa neglije kite yon kòmantè, ou konprann, anba videyo a, pa neglije, ou menm ki ta jwenn yon solisyon, te di pou ta jwenn, ou t ap voye bèk atè, kounye a ou jwenn yon solisyon, fò w ka remèsye Kosmòs, fò w ka remèsye Kosmòs, remèsye Kosmòs pou resèt la. Gen moun ki fè videyo, ki di ke li ogmante baton Moyiz, non e pa vre, anben mezanmi, m t ap gen yon baton Moyiz gade ki t ap long, long, longè yon ponyèt mwen. Pase mwen m itilize ti afè m souvan. Pase gen moun ki renmen pou met dife sou li. Gen de fi ki renmen fòk ou met dife pou l swe l chèch, pou l swe l chèch. Afè w ap vini w ap fè 2, 3 minit, 5 minit, 10 minit non pa gen sa. Yon bon lojik la sipoze ba yon moun 3 zèdtan. Yon moun ki sou sa ta sipoze fè 3 zèdtan. Ou fè yon inèdtan edmi, ou pran yon poz 10 minit. Chalè. Apre sa gade, ou retounen frape. Lè sa, ou pa fè bèk atè moun sa ap renmen w. Men m pap ba w manti, telefòn m ap sèvi a la, se pa mwen k achte l. M pa konn konbyen kòb li koute m. Se yon bon sèvis m te bay. M te fin pase medikaman m, apre yon inèdtan, epi m al sou tèren an, yo fè m kado telefòn sa, m pa konn pri l. Ou menm ki ta renmen gen yon ki ta renmen gen yon kado, pa neglije itilize ti resèt Cosmos moutre nou an. Ok, pa neglije, pa neglije, pa neglije. Sa se pou yon patnè m prepare l. Se yon zanmi m. M te fè l pou li, li vin bay on kouzen m, on kouzen l kontak mwen, jis pou m te ka prepare sa pou li. E misye sitèlman vin avèk lalwa, bon, sitèlman lalwa twòp pou mwen, m kite anpe lalwa toujou. Gen lòt lalwa toujou, m di lalwa sa twòp pou mwen. Sa vle di misye te gèlè vle se on doum pou l te tou genyen lakay li. An bon lojik, pa neglije. Pa neglije, si w ta renmen kèk lòt videyo toujou, gen lòt videyo k ap vini, sitou pou medam yo, pou medam yo konn kijan pou yo sèvi avèk devan yo. Ou konprann? Pa neglije, ban m yon ti jèm si w renmen videyo a. E ou ka abandone tou. Eskize. Ou ka abòne tou sou chèn nan. Yves Notelus la, pa gen pwoblèm. Chak lè nou lage yon ti videyo, w ap toujou ka jwenn li. Paske gen de bagay ou pa konnen, ou ta sipoze konnen yo. Sitou pa gen videyo pou moun ki gen movèz alèn, pou moun ki gen mayas, pou moun ki gen egzema nan pye osi. Trè trè enpòtan paske mwen m te gen yon egzema ki t ap manje m. Lè m te vin jwenn resèt sa, li te vrèman vrèman bon pou mwen. Gen de moun, ou rive kay yon moun, li ba w dòmi, ou wont pou retire tenis nan pye w. Tant ou gen egzema ki egzajere nan pye w, ou pral bonbade kay moun nan. Ou konprann? Li vrèman enpòtan pou ta konn resèt sa. Resèt sa gen pou l vini. Pa neglije, pa neglije. Ban m yon jèm. Abòne avèk chanèl la jis pou nou jwenn plis resèt sou anpil lòt bagay k ap vini. Pa gen pwoblèm. Ke m remèsye w davans ou menm ki pral ankouraje nou avèk yon jèm. Ou konprann pou videyo yo. Ke pòte w byen, pa neglije, pa neglije. Se te Cosmos. Ti nèg Sodo.